What's up y'all? It's a girl Guitoina. I'm back avèk yon lòt videyo. Mwen just vin fè yon ti vlog, guys. Yo, mwen pakèt bagay k ap leve nan figi mwen. I don't know. M pa konnen kisa l ye. Mwen nan lari. Ok, mwen nan lari, m te sòti, m te gen bagay m al regle. M tou pase vin pran yon ti bagay manje la. So, ok, gen anpil moun ki ap poze m kesyon poukisa mwen pa poste sou TikTok. Mwen gen anpil rezon ki fè m pa poste sou, mwen te, mwen, kòman m ta di sa? Rezon ki fè ke mwen pa tèlman rete sou social media ankò, mennaj mwen pa vle, epi sèl sou YouTube mwen ka rete. But sou TikTok, Instagram, m pa tèlman ka rete sou yo paske mennaj mwen pa tèlman vle sa. E pa vle l pa vle non. Li just di fò m pran yon ti poze, fò m pran yon ti poz pou mwen ka regle kèlke bagay tou. Paske m gen bagay enpòtan m ap regle. M gen bagay enpòtan mwen ap regle. So mwen just te, m just ba social media yon ti poz. Bon poz la, bon poz. M ba social media yon bon poz. E m byen kontan pou poz m ba l lan paske gen anpil bagay m te gen pou m te regle, m pa fè yo. And then akoz de sa, baby fè m, m nan lari tou, e sa k fè m kenbe mask mwen, m te kanpe yon kote tou. E m gen moun ki te vin bò kote m nan, m remete mask la ankò, you know, fò w pwoteje tèt ou. So, mwen fè yon poze sou social media. E rezon sa ki fè ke m pa poste, e m ap back sou TikTok soon, paske mennaj mwen, m bezwen kèlke jan tou, paske mwen te sou social media twòp, fò m fè nou sonje m. E rezon sa ki fè ke mwen pa tèlman poste, m te just bezwen fè nou sonje m, m vle pou nou sonje m, pou nou di, kote Gito? E pa m pa janm wè Gito. E pa m pa janm wè Gito. E rezon sa ki fè m pa tèlman poste sou TikTok, you know. M pa tèlman poste, m fè poze. M te nan lari. M te just nan lari. M te nan lari men. But m gen pou m al fè cheve m paske m prale Miami. Nou konn pou ki rezon m pral Miami? Mwen gen pou m ale Miami. Mwen malad nan jenou, m pral wè doktè. M pral Miami pou m ka wè doktè. Rezon ki fè ke m pa swiv doktè la. Doktè bò isi sa yo pi chè men. Miami, bagay sa yo p ap tèlman chè, bagay sa yo. Se sa k fè m pral Miami, m pral Miami pou fen mwa sa. M p ap di nou ki kote m ap desann, but m pral Miami soon. M pral Miami pou m ka ale lopital paske m malad nan jenou. Bon, m montre nou ki jenou m malad la. La, m te frape la. Antan m t ap jwe foutbòl lè mwen te rete Miami. M t ap jwe foutbòl, and then gon fò pa m fè sou li. Depi lè sa, bagay lontan, wi, bagay sa gen, kwè l pa gen 6 an ou 5 an konsa, oh. Depi lè sa, m frape nan jenou an, and then jenou sa pa janm bagay, men m al lopital. Mwen ale lopital, yo di m pa gen anyen ladan l. Mwen fè x-ray, yo fè, kòman bagay sa rele? Yo fè radyografi pou mwen nan jenou m. Yo di m pa gen anyen ladan l. Wè l ap fè m mal. Sa vle di, fòk yo ban m medikaman pou li oubyen yo ban m yon piki pou li. Se sa k fè ke mwen prale Miami pou m konnen kisa pou m fè. Se sa k fè m bezwen ale, m bezwen al swiv doktè Miami. M al wè tankou moun sa ke mwen pral wè lan, li fè pati moun ki fè spò oubyen moun ki gen pwoblèm nan zo, bagay sa yo. Rezon sa ki fè ke Miami m pral swiv doktè pou mwen ka bay, pou mwen ka, pou m fin anba jenou sa, pou l pa fè m mal ankò. Ou konnen bagay jenou, bagay ki frajil, you know, sipoze pran byen ansanm avè l. I have to, and then mennaj mwen vrèman, baby, vrèman bagay tou pou m vini Miami, pou m ka swiv doktè tou, men li vrèman ankouraje m nan anpil bagay. Mwen renmen l anpil, e vre. Se mennaj mwen. Se baby mwen, ti amou mwen. Mwen renmen l anpil, se ke mwen renmen fanm sa anpil. Anpil, anpil, guys. You know? Pafwa gen anpil moun ki antre nan lavi w. Tankou life ou update, you know? Li like, yo. Se vre. Nou p ap kwè sa m ap di non, but on lè n ap wè l. Pafwa depi w ka move, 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 you know. And then antre lòt moun nan lavi w, paske w ap jwenn bless. Yo, depi lè fanm sa antre nan vi m nan, e bless m ap bless, se serye, man. bless wi. Anyway, so, m ap Miami, m pral lopital. I can't wait pou m ale Miami tou, pou m al wè mennaj mwen, then pou m tou ale doktè tou. M al fè yon ti flannen tou, e poutèt sa m prale, m pral tou pran yon ti, li yon ti semi vakans. Paske m p ap fè anpil tan tou. Se sa k fè m p ap fè anpil tan Miami, m pa pral rete anpil. M ka fè yon 4 jou Miami konsa. Men m pa prale. M te ki pou m te ale nan festival lan, m pa pral nan festival lan. Mennaj, e pa mennaj mwen pa vle non. Mwen pa prale. M pa pral nan festival ankò. M pa prale Miami pou festival. M te gen pou m ale nan festival lan vre, but m pa nan bagay sa yo ankò. M just ap pran madanm mwen, m pati avè l. M p ap di nou ki kote m ap ye, but m ap fè nou konnen lè ke jou a rive an mwa de me. An mwa de me, mwen menm a baby gen pou l pati, n ap pati. Nou gen pou n pati, men m p ap ka di nou ki kote nou prale. Men n ap pati. Lè m rive kote m prale mwen menm a mennaj mwen an, m ap fè nou konnen ke kisa nou pral fè, kote nou prale, paske nou pral sòti, n ap pati. Premye vwayaj mwen ansanm avèk baby, e premye sòti yon lòt state mwen menm avèk mennaj mwen, nou poko janm sòti yon lòt state. So, m ap vrèman kontan. M ap envite l kote sa tou, you know. But se lè mwen rive, m ap fè nou konnen ki kote mwen menm avèk, ki kote m ap mennen baby. M pa ka mennen l yon kote ki pa bon. Li vrèman kontan tou paske m te envite l sa. Yo. Ouy. I just can't. M byen sonje l la. M byen sonje l vre. M byen sonje baby. M sonje l anpil. M sonje l vre. Li tankou yon moun m pa ka rete san m pa tande l, san m pa wè l, bagay sa yo menm. Tèlman li fè m abitye avè l. Ou konn wè yon moun, ou konn wè lè w nan yon relasyon, ou fèk nan yon relasyon. And then gen yon pakèt moun k ap di konsa, Gito, poukisa w damou vit konsa? M pral di nou pou ki rezon. Ban m di nou yon bagay. Ou wè lè w nan yon relasyon, ou wè w damou vit, se pa fòt ou. Se jan moun nan trete w lan, se jan moun nan adrese w nan lanmou an, se jan moun nan fè ke gen de seri de bagay l ap fè nan lanmou an. Sakrifis, bagay sa yo menm. Tankou li pa ba w bò pou pa, li pa ba w bò pou plenyen, li pa ba w bò pou fè diskisyon. Tankou like, ou vin santi ke w ap viv yon lanmou. Ou wè sa m ap di w lan? Se mwen menm ki nan plas sa la. M vin santi ke m ap viv yon lanmou la, yon lanmou terib. M just ta pral yon kote, li just yon lanmou terib mennaj mwen ap fè m viv la. You know? Lè mwen, oh, ban m gade si kat mwen la, paske m sot al achte, m pa konn mete kat mwen nan bous mwen non. Ok. So, lè mennaj mwen, jan mennaj mwen trete m nan, se sa k fè ke mwen damou konsa. Li gon jan, li ban m love, li ban m affection, li toujou, oh my gosh, oh my gosh, bro. Fanm nan fè m damou. E pa fòt mwen ki fè m damou an vre non. E pa tankou foli renmen m gen, foli damou m gen non. But se li menm ki fè m damou l. Se fanm nan k pral fè w damou l, e jan l trete w lan, wi. E jan l ba w love yo, wi. Li te mèt, ou te mèt te gen 2 jou a fanm sa w ap damou l, wi. Jan moun sa trete w la, jan w te ye nan yon lòt relasyon, vin nan yon lòt relasyon pou wè jan l ye. Nou p ap konprann sa m ap di nou an. But, anyway, m byen kontan li fè m damou l tou. And then mwen fè l damou m tou, you know. M pa konnen si l damou vre, but I make that thing. M fè l damou m tou, nou ke. M pral penyen cheve m anvan m ale Miami. M pral penyen tèt mwen, m pral fè sousi m. E sa k fè m kite m lèd konsa tou. Paske lòt semèn m pral cute. Ok, m pral vrèman cute, you know. M te just nan lari an, m fè yon ti vlog pou nou. M nan plaza bò lakay mwen. M ap tann manje a, manje a poko bon. M just nan plaza bò, sa e nan plaza bò lakay mwen m ye. M ap tann manje a, manje a poko bon. M ap tann manje a pou m kale. Pa bliye guys, pa bliye, depi w vini sou channel Gito a, peze like, comment, subscribe. And then more video ap vini, sa se kote m te vin achte manje a, you know. M ap byen frape manje sa, ok. Like, comment, and then share video.